Vandredi maten 10 è, enstalasyon konsèy la nan Palè Nasyonal, se la pran. E aprè, m kwè nan 24 è ou 48 è, w ap konnen kiyès ki pral prezidan konsèy la, ap gen eleksyon an. Men vandredi maten, pa etone w si w nan dòmi lè w leve, ou tande nan tout perimèt Pòtoprens, an apui a lapolis nasyonal, elikoptè 2 peyi Enmi nou yo, k toujou pran pòz zanmi nou yo, k ap vini pou pote bourad e pou pèmèt enstalasyon CP a. Tout dispozisyon pran deja. Selon sous pa nou an ke n ap bay kanmenm o kondisyonèl, fòk ta genyen on chanjman de dènyè è e de dènyè minit sou enfòmasyon n bay la. Si pa gon chanjman, Paske ou konnen yo kanpe an mèt dam, m ap veye yo, y ap pran pòz yo pa vle yo menm vin debake ann Ayiti. Yo kanpe an matomann, paske tèlman m konnen vòlè yo pral vin vòlè. Men si pa gon chanjman k fèt nan kalandriye a, nan lè 72 è, konsèy la ap enstale nan Palè Nasyonal dimanch. Avèk 9 manm li yo, enstalasyon ap fèt. Soti yo soti, yo pral prepare eleksyon nan 48 è pou di moun yo kiyès ki nouvo prezidan konsèy la, pou yo ka kòmanse pran desizyon. Men an sipò a la polis nasyonal, pa etone w ou jwenn yon dizèn d'elikoptè de lame amerikèn avèk dèzòm de twoup sou sòl la. Yo prèske 1 milye k ap gentan la an sipò a la polis nasyonal avèk lèzòm de l'USGPN, lèzòm di SWAT. E pou m di pou nou pa di tout la polis nasyonal nan tout ansanm li, selon tout enfòmasyon ke nou ka fè konfyans, dimanch, konsèy la ta dwe enstale vandredi. E arete ki gen Bwavè ladann nan, li ta sipoze Arete gen Bwavè la ta sipoze pibliye ensesamman dè demen, selon tout enfòmasyon ke nou ka fè konfyans. Nou pral gen pou n al Taba, fò n pase sou Taba la tou dimanch. Men pa bliye tou nou pral wè si n ka refè kontak la. Madanm mesye sa ki te arete Okap nan plas Dèdè a, li te pale a radyo a, nou pral gade si n ka repale avè l pou sou kesyon an. Men dimanch nou pral pran ti tan a 9 è 36 oubyen 37 pou n analize lè pwen. Men m di moun yo grosso modo tout enfòmasyon an. Pa gen gwo chanjman, men kontrèman wè yo pa vle di sa, konsèy la ta dwe enstale vandredi nan Palè Nasyonal. E pa etone w 6 è di maten oubyen 5 è di maten, ou wè lame de lè amerikèn avèk elikoptè, elikoptè de gè, ou konprann? Ap tout, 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 sou tout site yo, sou tout katèl yo, sou tout koridò yo. Èske ap gen kouri? Nou pa konnen. Èske pral genyen yon afwontman? Nou.